Misye poko konn a kiyès li annafè la. Sa k gen la kouzen? Kòman bagay yo ye? Ah kouzin, nèg pran kou, nèg pran kou kouzin, nèg pran kou. Sa misye di la? M pa konprann. Sa k pase? Ou te nan batay ou pran kou a? E poutèt sa m oblije rele w avan m fè malè wi. Dimanch apremidi pandan m chita devan lakay la konsa, mennaj mwen annik tcheke m, O cheri l bezwen yon ti kòb pou l ka achte bagay pou fèt la pou manman l. Pèp ayisyen nou pral kriye. M di, a cheri, pa gen pwoblèm non. Gon moun k ap pote yon bagay pou mwen la. Kilè lè l tonbe, m ap fè w konnen, m ap rele w pou w vin pran l. Koupe sa a mwen, tanpri. Kounye a mwen menm ki deja konnen m pa nan travay, rapid vit m tcheke papa m. Kounye a la m mete papa m alèz, m di a papa, mennaj mwen an ki tcheke m la, li bezwen yon ti kòb pou l ka achte bagay pou manman l. Ou konnen m pa nan travay. M oblije tcheke w pou w gade sa w ka fè pou mwen. A e dimanch apremidi, misye di konsa gon moun k ap pote yon bagay pou li, lendi maten m a tcheke l. Men kouzin apèn m parèt bò kot misye a, san m pa t nan kont a misye, pandan m salye misye konsa, misye pa reponn li tou move, li mare bouch li sou mwen, se kòmsi l te vle tire kou sou mwen. E sa k pase menm? Menm kote a la, pandan menm bagay li te di l ap ban m lan, m oblije pa mande li l ankò, m tou vire. Men maten an pandan m chita la, sou konn a kiyès ou wè m wè papa m ap antre nan chanm lakay la? Kiyès? Avèk mennaj mwen an. Oh! E sa w fè nan ka sa a? Ah, m pa kache pa lo kouzen, e poutèt sa m rele w la, tonnè kraze m, ban m manje misye.